Fanatik nou yo kòman nou ye? Enben, n ap sib. Jodi a m vin avèk yon bèl ti istwa an kreyòl pou nou. Ti istwa sa rele Ti zwazo kouraj. Enben, se te yon ti zwazo ki t ap viv nan yon pye bwa toupre bò yon rivyè. Chak maten li leve bonè pou li chante e salye solèy la. Malgre li te tou piti e pye li pa t fò, li te toujou vwayaje lwen pou chèche manje pou li avèk pitit li. Yon jou, yon gwo tanpèt leve, van tèlman fò, li kraze tout branch bwa. Ebyen, dlo rivyè a monte, li benyen tout rasin pye bwa e tout bèt nan forè a t ap kouri chèche kote pou yo kache. Men ti zwazo a pa t pèdi lespwa. Li pran ti grenn ki te rete yo, li mete yo nan bouch li epi li vole lwen jouk li jwenn yon lòt pye bwa ki pa t twò domaje. Li rekòmanse bati nich li pay pa pay, fèy pa fèy. Pandan li t ap travay, lòt bèt yo t ap gade l. Yo pa t konprann kijan l te kapab gen tout kouraj sa a. Enben, lè tanpèt la fin pase, tout forè a te chanje, men gras a kouraj ti zwazo a, anpil lòt bèt te vin pran fòs pou yo rebati lavi yo tou. Depi jou sa a, yo rele li Ti zwazo kouraj, paske li te montre tout moun ke menm si ou piti, ou ka fè gwo bagay si ou gen lespwa ak detèminasyon. Ebyen fanatik nou yo, leson nou tire nan istwa sa a, pa janm dekouraje menm lè lavi sanble difisil, yon ti kouraj chak jou ka chanje tout bagay. Ebyen mèsi anpil, n a wè yon lòt fwa pou yon lòt pi bèl ti istwa ke ti istwa sa a ki te rele Ti zwazo kouraj. Enben, n ap sib.